pral gen. Ok, pratikman, ou sou Ti Chèz Ba Lakay, youn nan medya ki pratikman byen titre, e anpil moun ap swiv nou. Donk nou konnen jodi a se te dènye jou egzamen pou sa ki konsène klas filo. Jodi a la, chemiz ou sou ou, li ekri, e nou remake ou menm avèk zanmi w yo anpil kè kontan. Donk di nou kòman egzamen an te ye, kisa ki fè nou kontan konsa? Bon, daprè mwen, egzamen an pou mwen li pa t fasil, li pa t difisil. Paske matematik lan, vrèman sa yon bagay koupe kout. Men lòt matyè yo tou, bon nou degaje nou kanmenm. Lendi, tout matyè yo, tout bagay trankil. Bon, pou mwen filozofi a, menm jan tout lòt elèv yo ap plenyen, filozofi, biyoloji, so tout elèv yo ap plenyen de li paske li pa t vrèman fasil. Men nou degaje nou kanmenm, nou ekri. Kòm ekri yo mande pou nou ekri, nou ekri. Epi. Alò, e may, e chemiz nou ki genyen, e, ban mwen, pa egzanp, si m ka li nan sa k ekri yo, m wè Skimi, e mwen wè, e kisa ankò? Marc Henry. Marc Henry, Kelly. Donk, e non sa yo, Duckens, non, kisa yo esplike, kisa menm? Bon, ok, tout non sa yo ki ekri yo, kisa yo ye? Sa se elèv pwomosyon 2019, 2018 la. Ok, Marc Henry, sa se nèg ki vrèman kolòn mwen yo. Kelly, tout non yo ki sou mwen yo, sa se vrèman nèg ki atache avè m yo. Èske w konprann? Men, bon, pou m di w byen di w, se yon kontantman l ye pou mwen, m ap sonje nèg yo. M oblije ekri yo la, se chak lè m wè chemiz lan, m ap panse, m ap di ke m te fè filo avèk nèg lise Pétion, men kiyès, men kiyès. Alò, lise Pétion wi. Lise Alexandre Pétion. Aprè egzamen sa, kisa w pral genyen kòm, kisa w pral fè nan lavi w? Bon, pou mwen menm menm, menm jan m te di l lan, daprè, pou mwen menm menm, kote m vle antre se nan dwa. Bon, gen lòt nèg tou, gen ki di se taksi moto pral fè, gen ki di tou se yo pa pral, e nan bagay pwofesyonèl yo prale, gen ki di se nan lapolis yo prale. So, mwen menm m chwazi antre nan dwa. Ok, alò, e pratikman, ou konnen ke dans le monde, moun ki fè dwa se de moun ki pratikman rezève, e ki la pou eklèsi de dosye. Donk, èske nan chan de konpetans ou, nan sa w gen kòm kapasite, ou santi w deja kapab yon avoka? Donk, gen moun ki konn di yo vle yon avoka, men malerezman, kò yo oubyen kapasite yo pa pèmèt yo avoka. Donk, kòman w fè lekti de tèt ou? Ok. Bon, pou mwen menm, sa k fè m di m pral nan dwa, se fonksyònman peyi a. E m renmen, e m vin renmen dwa akoz yon aksyon ki te rive m. Pataje avè nou yon aksyon. Bon, aksyon ki te rive m nan, yo te arete m, fè 5 jou prizon. So, arete yo arete m nan, se te yon bagay ke m te vrèman patisipe ladan. Èske w konprann? Kisa w te fè? Bon, mwen menm, yo arete m, bon, m mèt di w se tankou enjistis. Paske m pa t nan goumen, se lekòl k ap goumen, se depi se elèv lise yo jwenn sou lè lye, yo arete m. Ah, ok, ou vle pale m ke se te yon goumen ki te genyen ant lekòl elèv, epi, donk, kounye a la, yo arete m. Yo arete m 23 me, m lage 27 me. Ki eksperyans ou te fè nan prizon sa? Bon, eksperyans pa m nan mwen menm, bon, se yon bagay terib. So, paske ou pa byen, ou pa ka manje, tankou lè m di ou pa ka manje a, si se pa paran w ki pot manje pou ou, ou p manje. Pandan w poze, pandan w tou pale nou de sa, nou tou jwenn ou la pou nou poze w ti kesyon sa. Le pli souvan, donk, lè yon moun nan prizon, anpil moun di ke yo pratikman viv dè eksperyans. Donk, lè yo pot manje a pou yo, yo pa jwenn li, e yo konn fè dè aksyon ki difisil, ke yo pa, yo konn viv dè moman ke yo pa abitye viv. Ou menm, donk, kòman sa te ye pou ou? Bon, pou mwen, se yon bagay terib. Men kote m te ye a, se ponpye m te ye. Ponpye? Se ponpye m te ye, bon. Depi yo pot manje a, so m toujou jwenn li. E avèk frè m te nan prizon an tou, se nèg m pa konnen tou. Nou oblije vin zanmi paske nou te nan menm sitiyasyon. Èske w konprann sa m di w la? Nou te nan menm sitiyasyon epi nou mache antre nou. Lojikman, si w ap voye yon konsèy bay timoun k ap fè reto ane sa yo, se kisa ke l ap ye? Bon, si m ap voye yon mesaj ba yo, se kisa l ap ye? Priye Bondye pou yo pa tonbe nan seri sa yo. Ok. SMP, SVT, SES. Paske se yon bagay demagoji li ye, paske Leta pa prè pou bagay sa yo. Bon, talè, talè. Ou di Leta pa prè pou bagay sa yo, an fonksyon de kisa? Paske vrèman jan pou nou ta gen tan pou nou travay matematik lan, menm jan yo sot ba nou matematik. Kòm nou la pou n ekri, n ekri. Bon, matematik, bon, kòm ou la pou ekri, ou ekri. Men se pa yon bagay yo ba w tan pou ekri. Se yo menm ki pou degaje ide w, pou met tèt ou an plas pou fè sa pou fè a anvan lè a rive, paske yo pa ba w lè vrèman. Seri sa menm, sa m ap di Leta, si yo gon bagay serye yo anvi fè, ke yo fè l. Paske jan yo pran lekòl pou le moman la, sa pa lekòl. Prefere nèg yo al chita pou yo reflechi avan yo retounen avèk seri sa. Paske yo pa prè pou sa. Pratikman ou gentan sot ladann paske mayo chemiz ou ekri la sa vle di ou pral pase, ou pase deja. Bon, pase a sa depann de nèg yo. Men m te konnen m konpoze pou m pase. Konsèy la pou lòt jèn yo. Konsèy pou lòt jèn yo, ale travay, etidye. Men m ta swete pou pa gen peyi lòk menm jan avèk ane sa. Se sa sèlman m ta swete. Ban nou non w se? Non m se Alexandre Pétion tout moun konnen se Skinny. Men bon non m se Sincère Christian. Mèsi Christian. Donk alò sa se te entèvansyon yon jèn ki pratikman sòti nan lise Alexandre Pétion ki sitiye pratikman lavil, donk ki t ap bay pwendvi l pa rapò a jan egzamen sa t ap dewoule tout o kou de semèn nan. Ou sou Media Paw la, Tichèz Ba Lakay, Jorèl Aboudou, votre ami.